Famous Dex, pa twò lontan sa nou te fè yon videyo sou rapè sa kote nou t ap esplike w yon brakaj yo te fè sou misye. Ebyen pwoblèm misye kontinye. Men, sèt fwa si nou p ap pale w de brakaj yo fè sou misye, men pito ansanm avèk lapolis. Nan moman n ap pale avè w la la, misye gen gwo pwoblèm ansanm avèk lapolis e misye se yon nèg la yo menase pou yo ba l prizon. San nou pa pran twòp tan, san twòp blablabla, ann pati nan sa ki pi enterese n nan ki se detay sou videyo sa. Rapè sa ki rele Famous Dex la, pa twò lontan sa nou te fè yon videyo sou misye, nou t ap esplike w kijan vòlè te brake misye. Ebyen, jodi a e pa de sa nou vin pale w. Si w potko gad videyo sa, n ap envite w klike nan ti ekri sa k parèt sou tèt ekran pou w al gad videyo a. Paske jodi a e pa de sa nou pral pale w. Nou pral pale w de pwoblèm misye ansanm avèk lapolis. Kòman sa te ye? Kòman lapolis te fè arete misye? Ebyen, se pandan misye t ap vire sou machin li, ok, epi lapolis li menm te tou prè a, yo remake ke gen yon machin ki pase ki pa gen plak. Se te Famous Dex ki te sou machin sa. Misye t ap vire epi lapolis remake ke machin misye a pa gen plak, epi yo abòde misye, yo kanpe machin nan. Men, pandan lapolis fin fè misye desann machin nan, misye fè yon bagay ki trè sispè. Paske misye al kouri, li al sove sou lapolis yo. Epi, anvan misye te gentan pèdi polis yo, yo te gentan metrize misye. Lè y al fouye machin nan, yo jwenn yon zam ladan l ki chaje ak bal. Ok, yo jwenn yon zam ki chaje ak bal. Aktyèlman, n ap pale ansanm avè w la la, misye nan men lapolis. Yo poko deside èske y ap ba misye prizon, paske bagay la nan diskisyon toujou. Bagay la nan diskisyon paske misye fè konprann se lwe ke l te lwe machin nan e ke zam nan pa pou li, zam nan se, zam nan li jwenn li nan machin nan. Men ou konnen, gen anpil envestigasyon k ap fèt pou yo konnen èske yo pral ba misye prizon. Bon, Famous Dex li menm, se pa premye fwa misye nan pwoblèm ansanm avèk lapolis. Nou raple nou an 2018, yo te mete misye nan prizon. Epi an novanm 2020 an, non misye t ap site tankou yon sispè nan yon envestigasyon ke lapolis t ap fè sou afè vyolans domestik. So, kòm yo poko deside èske misye ap pran prizon ou pa, nou poko konnen. Men, gen anpil chans pou misye pran prizon la. Se pou sa, ou menm k ap gad videyo sa, m envite w, si w poko abòne sou chanèl la, abòne, ou menm ki abòne deja, rete branche paske n ap enfòme w de tout dènye news k ap gen yo. Se te zanmi pa w la, Lil B97, rete branche, n ap rekwaze pou yon lòt videyo.